manm nan, si yo ta kenbe 30 mil manm nan, ou panse greyab agreyab? Men yo pa gen dwa deside de sa. Yo pa gen dwa deside de sa. Gen yon lwa ki regile legzistans dè pati politik. Si lwa a defayan, fò nou pran mezi pou n ranje lwa a dabò. Ou pa kab fè m rantre nan yon jwèt, epi se lè m fin rantre nan jwèt la w ap ban m kondisyon. Fò m konn règ jwèt la anvan. Donk nou menm règ jwèt ki gen la a, nou wè se yon pati de pokè amatè, nou deside nou p ap patisipe. Mentnan nou di sa wi piblikman, e 22 out n ap sot yon nòt pou n di tout moun ki manm GRE, ki senpatizan GRE, ki vle al patisipe nan eleksyon, yo gen le libre arbitre, yo gen dwa deside. Men si gen yon grenn moun ki mouri nan dezòd eleksyon sa yo ke y ap fè a, li p ap sou konsyans nou. Nou pa la pou n di moun pou swiv nou, pou kwè nou non. Nou la pou n di sa nou kwè, se sa k rele yon atitid responsab. Aprè yo fin patisipe nan eleksyon, y ap ka retounen nan GRE nòmalman ankò? Wi, nan GRE se yon kay ki san pòt, ki san fenèt. Ou antre, si w santi w byen ou rete, si w pa santi w byen ou sòti. Talè, ede n konprann kolonèl. Sa vle di, m ka nan GRE la, kòm manm, kòm dirijan GRE yo pa vle al nan eleksyon avèk gouvènman sa ki la, mwen m ka deside m fè wout pa m m al nan eleksyon. Ou gen dwa, ou gen dwa. Epi, al sou yon lòt banyè politik. Mentnan. Non, ou pa kab, si w al sou yon lòt banyè politik, ou kite GRE. Men se la m ye avè w, kòman m ap fè al nan eleksyon kòm manm? Ou gen libre chwa, nou pa enpoze pèsonn anyen nan GRE. Nou di w sa nou panse, sa nou kwè. Bon, m resantre kesyon an pou ou, kolonèl. Ou di, yon moun ki se manm GRE, nou pa anpeche l al nan eleksyon. Mwen m di w, nou di l ni pou moun ki manm GRE, ni pou moun ki pa manm GRE. Sèl bagay nou di, sa k ta kab pase nan eleksyon sa yo, nou pa responsab. Li pa sou konsyans nou, paske nou analize sitiyasyon an, nou di sa nou kwè. Tou senpleman. M pa mande moun pou kwè m non. M pa mande moun pou kwè m, men nou di sa nou kwè nou menm. Li pa, m pa konnen, li pa prale sou non pati a, yon sèl bagay, nou menm nou p ap mete siyati nou nan sa k ap pase la. Men si toutfwa apre eleksyon li chwazi retounen, nou menm n ap louvri de bra nou pou nou resevwa l. Si l ale nan eleksyon, GRE depi lè l fèt fèt. Dayè se yon sòt de leitmotiv gen nan GRE. Ou nan GRE, nou gen de règ, nou gen de prensip ke nou enpoze tèt nou. Si w dakò avèk yo, rete, ou pa dakò avèk yo, w ale. E toujou sou menm kestyon eleksyon an, ou voye zye gade dekrè elektoral la? M pa janm li youn nan bagay sa yo. Paske ou pa wè yo fin fè yon dezòd, epi chak fwa, yo sou konbyen dekrè elektoral la? Yo sou, dekrè elektoral la gentan sou yon dezyèm vèsyon. M si yo pral fè yon twazyèm vèsyon. Ou konprann poukisa k fè y ap toumante kò yo konsa? Se sa yo fè inisyalman an ki pa kab kanpe dwat non. Se kankou lè yon moun kwaze w li ba w manti. Epi chak fwa moun nan wè w la, lè w ap vin pale avè l, li oblije degaje l pou l sonje manti l te ba w anvan an, pou l kab ba w yon lòt. Se nan sa peyi a ye la. Alò, Kolo, di nou, pou pati politik ou menm w ap dirije a ki se GRE, èske nan evalyasyon nou fè, nou gen 30 mil manm KEP a egzije a? Bon, bagay KEP di a pa menm gade m menm. KEP a pa gen okenn dwa pou l ap deside ki sa k pou fè yon pati politik gen dwa egziste ou pa. Li pa gen okenn dwa. Ok. Kounye a, mizapa de desizyon KEP a, gen anpil moun nan popilasyon an ki toujou fè kwè ke nou gen twòp pati politik anndan peyi a. E youn nan bagay, youn nan mezi ki ta dwe pran, se egzije pati politik yo gen yon kantite moun ki anrejistre ladan yo. 50, 100 mil, 200 mil. Ann di anndan GRE, m ta fè pati GRE jounen jodi a. M ap fè pati 10 mil, 20 mil moun ki ladan l? Non. Nou ale plis, nou gen plis. Tout bagay ou tande, pa gon grenn pati politik. Ou konn sa vle di pou w gen 30 mil manm? Sa vle di ke fò w gen 30 mil manm. Dayè sa y ap di a pa menm kab egziste. Pou yon rezon byen senp, se 30 mil manm ki genyen kat didantifikasyon nasyonal yo anrejistre nan pati a, sou non yo avèk nimewo yo. Ki lè kat didantifikasyon nasyonal la egziste, ou pa tande depi lè bay Martine t al nan afè dèmalòg pou te kab bay sa yo. Se yon bagay ki ko eklèsi. Men nou remake anpil moun ki t ap batay kont kat dèmalòg la gen kat yo wi. Enben. Nan enskripsyon k ap fèt la. Enben wi. Enben wi. Nou remake 2 manm SDP, Sektè Demokratik Popilè, Bon, ki al enskri, ki gen kat dèmalòg yo nan men yo. Koute sa, se bay moun, bay pati politik demanbre, m pa pale de moun konsa. M pa panse. Non, men jis pou egzanp, avan. Mwen pa panse sa reprezante yon egzanp pou nou ta pran l pou nou bay popilasyon. M pa panse sa. Men mwen di sa m di a. Yon moun ki te nan SDP pa ka egzanp. Mwen di w, ekout, Jan Jan, ann pale de yon lòt bagay, pa fè m ap pale de bagay vagabondaj. Ok, pou n fini, pou n fini. GRE genyen 30 mil manm KEP a mande a. Se pa menm yon sousi. Yo chanje kat ki te gen anvan. Donk se tout moun ki gen kat dèmalòg la ki ta kab al sou yon lis pou yo di yo fè pati de tèl pati politik yo anrejistre. Pa gon grenn pati politik mwen di w, m pa di w kapab non. Gen de pati politik, si yo ouvè rejis nan pati yo, y ap jwenn plis ke 100 mil manm. E m pral di w yon lòt bagay enpòtan. GRE an 22 zan poko janm kreye tèt li apati de yon pozisyon nan Leta. Twa ka pati politik, si w al mennen yon ankèt la, w ap jwenn tout se pati politik ki pran nesans apati de yon moman te gen youn nan manm yo ki te monte nan tèt Leta. Se la yo tou pwofite fè pati politik yo. Donk, dans la réalité, ce sont de faux partis politiques, paske e bagay sa diskite nan GRE a plizyè repriz. M pase pozisyon minis, m pa pran pil manm nan GRE al boure nan ministè. Nous ne faisons pas ça. M te sekretè deta sekirite piblik, m pa pran pil manm nan GRE al boure nan Leta. Sa nou te fè nan GRE lè n te fèk kòmanse, nou te mache nan tout pwovens yo. Nou te achte 2 kamyon. Nou te pèmèt ke manm nou yo gen 2 kamyon. Nou mete manm nou yo ki an pwovens ap achte fwi, achte legim, achte bagay. Pa egzanp, nou te rive yon kote dans le sud-est, kote nou te jwenn lè sa yo t ap vann mamit sitwon 10 goud. Nou pran de manm nou, nou di bon, men sa nou pral fè, n ap mete de manm nou achte sitwon an nan men peyizan an. Nou te mande pou yo te achte sitwon an a 15 goud olye de 10 goud. E n te di yo ke pati a li menm, l ap vin pran sitwon an nan men yo a 25 goud. Donk nou bay manm nou an yon travay kote l kapab fè 2 dola sou chak mamit sitwon. Paske lè sa a mamit sitwon t ap vann 25 dola Pòtoprens. Donk kounye a n te mete yon estrikti, nou gen plizyè manm nou ki vin travay, anbale epi pou n kab vann. E n te fè l pou tout kalite fwi. Sa pèmèt ke manm nou yo aprann travay. Nou gen manm nou k ap kondwi kamyon, nou gen manm nou k pral chèche pwodui an pwovens, nou gen manm nou k ap vin anbale, nou gen manm nou k pral voye nan makèt, ki pral fè ke y ap aprann travay. Nou pa aprann yo pou y al tann yon kou pou n al pran yon kòb nan Leta, menm jan bagay k ap pase la kounye a. Gen moun k ap pran kòb nan Leta pou yo kab apwovizyone pati politik nou. Li vin yon bagay fake, li vin yon bagay fo. Ou pa konnen si moun nan avèk ou vrèman. Men sa nou aprann manm nou yo, nou aprann yo travay. Donk, se filozofi pa nou. L ap petèt fè nou dire nan wout, men nou konnen jou n ap rive a, n ap pote bon nouvèl. Yo pran yo premye bagay materyèl la fè li rann yo pa kab opere. Paske premye règ ki règ konfwontasyon, se lanaliz konparativ. Ou gade ki fòs ou gen devan w, ou deside ki fòs w ap opoze a li. 1. Dezyèmman, lagè konfwontasyon pa fèt avèk de moun ki fèmen nan bwat. E bagay yo genyen, e blende yo genyen, se son de bwat kote yo fèmen de moun ladan yo. Yo mèt pase 20 tan fèmen nan bwat la, yo p ap janm kab gen rezilta. Lè w gen konfwontasyon, premye sa w fè se sèvis de ransèyman k travay. Ou sible enmi dirèk la, ou kab fè yon rèd, ou pran l. Depi dat ou tande y ap fè atak, y ap fè operasyon, ou janm tande yon sib enpòtan ki atenn? Sa y ap fè a pa operasyon, se manti y ap ba nou. Pa gen okenn kote de moun ki konnen ap admèt sa y ap fè yo kapab dè operasyon. W ap pran de blende, kote w pral avè l nan Latibonit? Nan Latibonit, twa ka tè Latibonit, gen yon zòn ki sèch. Oke? Men te kwè se yon zòn rizikòl li ye. Si l yon zòn rizikòl, li fòseman yon zòn marekajez. E si l yon zòn marekajez, ou pa kab mete de materyèl lou sou li. Ou wè sa k te pase lè nèg yo te desann, yo t al fè atak la, ou pa t wè yo rantre avèk tank yo, e blende yo oblije abandone yo, bandi yo boule yo. Donk, lè yon moun w ap deplwaye, ou di m w ap deplwaye nan Latibonit, sa w deplwaye, w deplwaye yon pil blende, kote w pral avè yo? Radio Télé Sylvestre.